Byenvni nan ribrik Mete valè sou sante w. Jodi a nou gen privilèj pou n abòde ak ou yon sijè kote ki kapab parèt enterese w. Bonjou, byenvni a Kaz kote nou kwè sante w se pi gwo richès ou. Jodi a, nou pral pale sou sante chak jou, yon ti bagay ki ka fè yon gwo diferans. Chak jou se yon opòtinite pou pran swen tèt ou. Sante w chak jou pa vle di ale lopital chak maten, men pito mete abitid nan lavi w. Leve bonè, fè ti egzèsis, bwè ase dlo, manje fwi ak legim, sa yo se ti pa ki mennen byen lwen. Evite manje twòp grès, twòp sik e twòp sèl. Pa bliye, repo ak dòmi se yon medikaman yo ye tou. Sante mantal ou li konte. Pran tan pou detann tèt ou, pale ak moun ou renmen epi fè sa ki fè w plezi. Evite twòp strès, paske li konn ouvè pòt pou lòt maladi kapab rantre sou ou. Li enpòtan pou pa neglije sante w, pou pran swen l regilyèman, menm si w ta santi w anfòm. Yon ti kontwòl ka ede w prevni anpil pwoblèm. Sonje, sante w chak jou se yon angajman pèsonèl, men tou li se yon benediksyon pou fanmi w. Pran swen tèt ou chak jou se pi gwo prèv lanmou ou ka bay tèt ou ak moun ou renmen. Se poutèt sa, mwen envite w pou w rete konekte ak Kaz plis bon konsèy, paske sante w se kapital ou. Mwen espere kwaze avè w nan yon lòt ribrik kote nou mete valè sou sante w. Mèsi bokou. Quand vous versez une boisson chaude en moi, je libère des substances toxiques dans votre corps. Boisson chaude dans du verre ou de la céramique, pas dans du plastique.